ka like mizik lan. Bon, mwen menm, sa m panse de klip la, m wè se yon bèl travay. Pwodiksyon an ap byen travay, l ap byen mache. L ap byen dewoule. Wi, poutèt nou gen anpil abòne, m santi nou gen anpil fanatik tou dèyè nou. E nou byen jwe, nou byen travay. E sa m ap mande nou tou, n ap fè plis efò pou nou kapab travay plis, pou nou bay plis kouray nou, plis fòs nou, epi pou nou kapab kontinye travay. Epi mèsi paske toutotan n ap travay byen e toutotan n ap gen fanatik dèyè nou. Ok. E kesyon pou Landy. Daprè feyton sa n ap travay pou fanatik nou yo, kòman w ta swete li rive sou fanatik nou yo? Bon, mwen menm, bon, pou feyton an n ap panse n ap travay sou li an, non nou te kapab ba li, nou te kapab ba li kòm nou te ka di respekte fanm. Ah wi. Paske gen anpil mesye nan lari a, vrèman yo pa bay fanm yo respè yo. Yo blofè yo ye. Men se poutèt sa k fè nou ap travay sou feyton an e nou ap rele l tou, n ap di l respekte fanm. Ah ok. Kanpe la, kanpe la. Daprè ou menm, kisa w panse de staff Bokalike? Daprè mwen menm, sa m panse de staff Boka. Kanpe la. Paske ou sot poze Landy kesyon talè a. Bay opinyon pa w. Daprè mwen menm, sa m panse de staff Boka Like Team nan, Boka Like Team rive sou beton an gran jan. Yo gon jan yo ouvè kò yo, gon jan yo rive sou fanatik yo, sou bagay ki grav. Epi yo grave memwa fanatik yo. Menm ke nou on jou nou ta fè nou pa jwe, oswa nou ta fè 2 semèn nou pa jwe, w ap wè tout moun ap rele dèyè nou, y ap mande kote Boka Like Team. Se sa m panse. Bon, e ou menm, tankou ou menm k ap poze nou kesyon an, kisa w panse de feyton an tou ki ap travay la, de kòmansman feyton an, kòman sa ap mache? Èske, ban m yon ti apèsi de kisa w panse? Bon, daprè opinyon pa m, tout sa, ni sa w di a, ni sa Dina di a, sa m ta pral di a, bon, sa nou di a, e li menm ki nan panse m, e li menm ki nan memwa m, jis m aplodi ansanm avèk nou nan sa nou di a. Ok, ok, Balgo pa t dakò talè a, lè m ta pral di sa byen pou m fè. Nou gen Ti Jorèl dèyè kamera, nou vle Ti Jorèl ba nou opinyon pa l la. Talè nou pral wè Ti Jorèl. Baw. M panse w ap renmen Team Vokal. Paske vrèman n ap fè yon bon travay. Bon travay e nou gen. Mezanmi, bonswa, bonswa. Sa se Ti Jorèl ki la wi. Respekte Se Ti Jorèl ki parèt la, ke n ap frape a fanatik Boka yo an gran jan. Ke m swa di ke mwen menm a Boka, se Ti Jorèl k ap pale a. Mwen menm a Boka nou travay anpil byen pou chanèl sa. Ke gen de pafwa mwen pran tout tan m. Ke wè m bay, ke m bay chanèl la tan ke madanm mwen. Ri, ri, ri. M bay chanèl la tan ke madanm mwen. M vle chanèl la agrandi. Ke moun ki pa konn Ti Jorèl, make Boka Light Team, w ap jwenn Ti Jorèl. Kiyès ki Ti Jorèl la? Se mwen Ti Jorèl la. Bon, ou konnen Landy, ou konnen kiyès ki Ti Jorèl la, Landy. Kounya ou vle m fè pleyonas kounya? Ou vle m fè pleyonas? Boka Light Team li ye. Baw. Wè pa rapò de mwen, m ka si pa. Pa bliye mezanmi, abòne, pataje, like videyo, Boka Like Team li ye. Epi E nou menm fanatik Boka yo. Sa m ap di nou fanatik yo, nou ret branche pou nou tann respekte gason. N ap di tout fanatik nou yo, abòne, gade videyo yo, pataje l, like videyo yo, epi n ap rete Boka Like Team li ye. Epi ann nou rete Hello guys, kòm nou konnen deja, se Boka Like Team li ye.